Gwo bonjou oubyen bonswa zanmi m, sa pa depan de kilè wap gade videyo sa. Ebyen se zanmi pa w ankò Fritznel atravè chanèl JFJ Création, chanèl pa w la, ki la pou fòme w, enfòme w e divèti w. Ebyen jodi a, menm jan avèk tout lòt jou yo, nou pote yon videyo pou ou kap fè aktyalite sitou nan peyi Chili. Kote ke nou konnen avèk maladi kowonaviris lan li menm kap ravaje lemond, ebyen peyi kote ke imigran yo, yo menm ou ankò e dè ayisyen e yo imigre an mas, ebyen peyi sa yo pa sispann fè diskriminasyon ou ankò yo pa sispann devalorize pli presizeman yo ayisyen. Ebyen zanmi, nan jou ki te 15 avril 2020 an, kote ke lemond ap fè fas avèk yon viris ki trè trè danjere, yon viris k ap tiye, yon viris k ap bay anpil pwoblèm sou planèt tè a, ebyen, de, m kapab di, de peyi kote ke imigran ayisyen, ebyen, yo menm y ap viv, ebyen, yo pa sispann diskrimine, ebyen, pèp sa a, yo pa sispann diskrimine nou, sitou pou koulè nou, pou lang nou pale. Yè, nan yon biwo leta nan peyi Chili, kote ke te gen yon Ayisyen ki t al fè yon tramite. Yon tramite se sa yo rele ann Ayiti, kòm m te kapab di, yon moun k al fè, alò k al regle yon dosye. Oke? Yon moun k al regle yon papye. Donk, Ayisyen sa a, li te rive nan biwo sa a, avèk tèmomèt ke yo, ou ankò ti aparèy ke yo tcheke, ebyen, tanperati kò moun, sitou nan moman maladi sa ap fè raj nan lemond, gen biwo leta yo, sitou isit nan peyi Chili, biwo leta yo, yo itilize yon tèmomèt, yo itilize yon aparèy. Ebyen aparèy sa zanmi m, se avè l yo gade ki tanperati kò w. Syantifikman, nivo tanperati kò w dwe ye a, èske li sa ou ankò èske li plis? Ebyen se nan moman ke Ayisyen sa li menm li te rantre nan biwo sa, jan yo di l isit nan peyi Chili, nan lang espanyòl la, nan oficina sa, pou l t al fè ebyen tramite sa, Ayisyen sa yo te arive teste l, petèt ke l te gen yon tanperati ki depase 39 degre. Paske nou konnen ke nan moman an la a, depi yo teste w, yo jwenn ou genyen plis ke 39 degre, ebyen, yo fasilman di ke ou genyen sa ki rele kowonaviris. Ebyen, nòmalman, Ayisyen sa a, aprè rechèch atravè de rout li, ki se nimewo didantifikasyon Ayisyen sa a pote nan peyi Chili, ebyen yo te arive jwenn vrèman vre ke li ta genyen, li te genyen alò kowonaviris. Li te genyen kowonaviris, men atravè tès ke yo te fè pou li, premyè tès lan, li te revele pozitif, dezyèm tès lan, li te sòti negatif. Nòmalman, yon premye tès fèt, aprè sa, tès sa a pozitif, aprè tès sa a fin fèt, li vin, ebyen, ale lopital, e de lopital, yo vin ba l egzeyat, yo voye l lakay li, yo ba l 14 jou, oke, pou l rete an karantèn. Ebyen, aprè 14 jou sa a, Ayisyen sa a li menm, yo vin retounen fè yon lòt tès pou li. Tès la li menm, li revele negatif. Donk, Ayisyen an, alò tès la di ke Ayisyen an pa gen kowonaviris ankò. E lopital la ankò reba li, m kapab di 7 jou, oke, 7 jou siplemantè. Donk, yo bay Ayisyen an 7 jou ankò pou yo, ebyen, swiv li. Ebyen, 7 jou sa te gen 2 jou k pase ladan l, pou yon rezon oubyen yon lòt, Ayisyen sa a, travay li, li menm, li revoke l, ebyen gen yon asirans isi ki se, ki rele, ki gen non AFC. Ok? Asirans, yo rele l isi Seguro AFC. Donk, Ayisyen sa a li menm li te apwoche l de oficina sa pou l t al fè, ebyen pou l t al pran ti kòb ke l te genyen, ti kòb ke l te travay, li te kotize ankò, sanble pou li, nan fon sa, donk li t al chèche l. Ebyen, lè l rive, yo te mete, m kapab di tèmomèt lan sou li, ti aparèy sa nou wè ke tout moun konnen, ki trè kouran nan lemond kounya la. Donk, lè yo poze l nan fwon l, yo jwenn li genyen depase 39 degre. E rapid, yo di ke Ayisyen sa a li menm, li genyen kowonaviris. Donk, yo rele, te gen lapolis alò tou prè, e polisye yo vin vini, e anpil demach ap fèt, ajan, e te gen anbilans sou pye, e sekirite ap di misye sot deyò. Sa ki atire tout moun e ki mete yon gwo deba nan tout chèn televizyon nan Chili, sè ke pandan Ayisyen an li menm, Carabineros de Chile ou ankò polisye Chili yo ap akonpanye l pou l sot deyò, ebyen sekirite a ta bay misye yon kout pye nan dèyè l. Sa ki atire anpil atansyon anpil moun nan peyi Chili, sitou televizyon, gran chèn de televizyon kòm Mega, Tele Trece e 24 Horas ki se yon jounal ki trè koni o Chili. Donk, moun, antite sa yo, yo menm, yo deplore sa k fèt la, yo di ke sa pa ta dwe fèt. E menm alkade Renca a, ki se komin ke Ayisyen sa li menm li t al fè tramite sa, ou ankò komin Ayisyen sa abite, alkade a ki se mè lan, mè zòn kot misye abite a, li te fè yon tweet menm yè lan pou l di konsa ke misye li menm li te gen alta, alta ki se egzeyat. Donk yo te egzeyate misye deja pou 14 jou. E selon tout tès yo fè, misye te sòti negatif. Yo te ba l 7 jou ankò pou yo jis swiv li. Ebyen, lè yo swiv misye, donk 7 jou an pa pase, alò 2 jou pase ladan l. Men nòmalman, aprè 14 jou ke l te fin pase nan karantèn nan, li te gen dwa sou siveyans alò, men l kapab sòti, l kapab al fè sa ke l bezwen. Paske yo te gentan fè yon tès pou li, tès la te sòti negatif. Donk, nou kite avèk ou menm k ap viv aletranje, Brezil, Chili, Etazini, Kanada, nan nenpòt lòt peyi. Premyèman, avan ke nou kite w pou analize, n ap konseye w pou pran mezi, pou, alò, pou aplike mezi de prekosyon yo. E tout mezi ke, ebyen, otorite etabli nan kote w ye a e egzije pou pran, se li pou pran. Paske, nan moman sa la, pa genyen, m kapab di, lopital nan yon peyi ke w rezide, yon peyi ke w ap viv, mwen menm se sa m toujou di. Donk, yo pa pral kite pitit tè a, ok, ap rele, yo pa pral retire yon vantilatè, yo pa pral debranche yon vantilatè sou li pou yo mete l sou ou pou w kapab respire, pou fasilite w respire, non. Y ap kite w ap rele, y ap kite w pa ka respire. Si gen 5 pitit tè a, gen 3 vantilatè, m garanti w, se 3 nan 5 pitit tè sa yo k ap pase. Men te gen 10 Ayisyen, ou ankò 10 etranje k ap jemi, moun sa yo, n ap oblije swa nou rete, si Bondye fè nou, ba nou posiblite pou nou reziste, n ap reziste, sinon nou ap pase pa lamò. Donk, mes frères et sœurs, mwen konseye nou, aplike règ dijyèn yo, lave men nou detanzantan, lè n ap sòti mete maskariya pa prekosyon. Maskariya li menm li pa pwoteje w pou fè w pa pran viris lan. But li pwoteje si ou genyen l ou pa pataje l. Ok. Donk li konsa tou yon moun gen dwa pale devan w pa erè, donk yon boulèt jan nou rele l la te kapab sòti nan bouch li vin tonbe nan figi w, nan zye w, e sa k fè se ou menm ki gen linèt. Met linèt yo nan zye w lè w ap sòti. Ou menm ki pa pot linèt tou, met yon ti linèt solè, donk mete yo nan zye w, paske moun nan gen dwa pale e boulèt la ki sòti nan bouch li an li tonbe nan zye w tou, ebyen nou konnen se pa vwa sa yo nou plis ka enfekte, se zye nou, bouch nou avèk nen nou. Donk guys, pa bliye pran prekosyon, lave men w, pa touche nenpòt bagay, pa man, lè w nan bis evite manyen plis, evite manyen, ok, lè w nan tren evite manyen. Donk pa manyen zye w, pa manyen nen w, pa manyen bouch ou. Se mezi sa yo ki kapab pèmèt aske ou evite pran kowonavis la. Pa met konfyans sou lopital, pa met konfyans sou medsen yo. Donk, met konfyans ou nan prekosyon, nan prevansyon. E nou kite w pou analize videyo sa, kote Ayisyen an li menm, kote sekirite a li menm, l ap choute Ayisyen an met deyò, e analize l, epi Anba, nan kòmantè yo, wa di nou kisa w panse e si w te renmen travay la. Donk, si w renmen travay la, pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje videyo a pou plis lòt moun ka wè l, sitou Ayisyen k ap viv aletranje. Donk, lakay se lakay, men nou deyò, n ap pataje.